Sa k rive ti demwazèl la? M pral ba w yon ilistrasyon e ou pral konprann mesaj mwen an trè byen. Ebyen, frè m avèk sè m, nan yon vil te gen yon grandon, se yon nèg ki te gen anpil kòb. Misye, li voye tout pitit li al etidye aletranje. Timoun yo vin gen gwo biznis nan men yo, vin gen gwo metye nan men yo, epi timoun yo fè anpil kòb. Epi yo reyalize, yo di, a, papa nou sitèlman pase mizè avèk nou, fòk nou bay misye yon kado. Nan vil kote yo te ye, nan deyò kote l te ye a, nèg yo, mesye dam yo vini, yo konstwi yon vila pou papa a. Epi, lè kay la fin konstwi, pentire, epi yo rele papa a, yo di, papa, nou pral yon kote avè w. Epi lè papa a rive, epi yo di, papa, sa se pou ou. Nou vle remèsye w pou tout sa w te fè pou nou. Papa a sezi, papa a kontan. Men gen nan zòn bò kot kay papa a, te gen yon lòt fanmi ki te gen mwayen tou, ki voye pitit li al etidye aletranje, men pitit sa a ki vin tounen senatè nan repiblik la. Epi, pati politik lan, e prezidan an te sòti ladan l tou. Gade, gon gwo rankont ki vin fèt e lakay misye pou yo selebre viktwa a pitit gason an. Men misye gade, li rann li kont ke nan zòn nan, se li ki senatè. Nan ti kontre sa a, li reyalize pa gen lòt kay pou l ta rete ke kay sa a. L al kot grandon, epi l di, èske ou ka vann mwen kay mwen an, kay ou a? O, papi an di, o, okontrè, monchè, ou leve tèt nou nan zòn nan. Pa gen pwoblèm, pitit gason, m ap vann ou. Epi, men misye te konn li. Se vre, l sòti kote l sòti a, men l te konn li. Misye ale kay notè, epi l rive kay notè, epi gade, men senatè a sitèlman kontan, misye pa menm prete atansyon. Notè a ekri, li di, mwen menm, mesye entèl, ki se nèg andeyò a, epi ki ekri, mwen vann kay la a senatè entèl, ki se ou, sof. Gade, senatè sitèlman kontan, l pa menm prete atansyon ak sof. Di avè m, sof. Sof. Di moun bò kote w la, prete atansyon ak sof, tande. Ebyen, pastè pa m, pandan misye nan moman fèt pou yo selebre viktwa l lan, epi tout moun chita, ou konprann, gade, nèg ap kale breson yo, paske se sa yo fè nan mond lan. Epi nonm nan soti avèk djakot li kèlkeswa kote l ye, epi l pase nan mitan, paske gon bèl pisin nan mitan lakou a. Li pase bò kot moun yo, li pa menm okipe yo menm, epi l pase, l monte. Sa senatè a nève! Senatè a di gade yon frekantite, gade yon wont misye fè m pran. Li vin avèk de gad di kò polisye, epi l di misye, ki, kòman w fè oze w pase nan mitan nou, nou pa envite w, nèg a tou sal. Epi tout pale, misye ap monte, ou konprann, papi a pa di anyen. Paske l konnen l gon sof. Epi kounye a misye gade papa, misye vin pale, gade, si w gon bagay pou w di kounye a la, ou mèt di l m pral fè arete w. Papi a di, ou fini? Li di, wi, m fini. Sa w gen pou di, ou mèt di l. Li foure men l nan djakot li, l rale papye kontra a. Li di, men papye kontra a di, mwen menm, mesye entèl, ki se mwen, m vann kay la avèk senatè entèl, ki se ou, sof grenn klou a. Ou sispèk kote m prale a. Donk, piske grenn klou a pa t nan kontra a, nenpòt lè mwen vle m ka rantre vin pran l, m pa bezwen pèmisyon w. M ka rantre pran grenn klou nenpòt ki lè, byeneme o. Men youn ki rezon k fè ke n ap ede pèdi batay ke nou gentan genyen deja, paske anpil nan mitan nou ap goumen ak dyab, tandi ke nou gen zafè dyab nan anndan nou, nou gen zafè dyab nan men nou, nou gen grenn klou nan men nou. Ti jèn fi sa a, pandan ke l t ap grandi, li te grandi ak grenn klou a nan men l. Sa k fè m toujou di sa, jèn gason, jèn fi, Homme de Dieu parèy mwen, piga w janm grandi ak zafè satan nan men w. Li pap di w anyen, l ap tann lè w rive pi wo, epi se lè sa a l pral vin chèche grenn klou l la. Èske legliz la la avè m? L ap tann, lè moun pa konnen w, l poko ap okipe w. Men kite moun kòmanse konnen w la. Kite onksyon sou ou a kòmanse ap manifeste la. Kite moun kòmanse ap konnen w. Paske toutotan moun konnen w, lè lòbèy lan pete, plis moun pral skandalize. Sa k fè pa grandi avèk zafè Satan nan men w, paske l ap vin chèche l san pèmisyon w.